Hello guys, sa k ap fèt? Nou konn sa l ye deja, non pa m se Maestro Peter Pan. Ebyen, jodi la m vin pote yon videyo kijan ke nou ka vann minit sou aplikasyon Unibank Online. Entonse, ann ale sou aplikasyon nou. Nou prale sou entèfas la, n ap rantre sou aplikasyon Unibank Online. N ap lanse aplikasyon an. E answit, lè n fin lanse aplikasyon kounye a la, nou pral rantre kòd sekrè nou nan aplikasyon. Lè w fin antre kòd sekrè nou kounye a la, sa w ap fè? Entonse. Kounye a la, w ap tann, w ap antre kòd sekrè w. Lè w fin antre kòd sekrè w, kounye a w ap antre sou kont goud yo. Pa bliye, se rechaj ke w ap voye ale. Ou sipoze rantre sou kont goud la, ou seleksyone l ba ou. E w fin antre, w al antre nan rechaj de telefòn. Ou seleksyone pou antre nan rechaj de telefòn. Entonse, nou wè plizyè entèfas. Nou wè Digicel, nou wè Nacom, nou wè pati e kontak, nou wè kont goud la tou moute, nou wè montan rechaj. Ebyen, sa n ap fè, nou pral nan kontak. Lè w fin lanse kontak la, w ap chwazi kontak la ke w ap voye minit la ale. Ebyen, entonse, n ap chèche, epi nou pran map. Lè n fin lanse youn nan, n ap pran Digicel. Pa bliye nimewo sa se telefòn Digicel li ye. Entonse, kisa w ap fè? W ap rantre nan montan rechaj konbyen kòb ke w ap voye ale. Pa egzanp, m ekri yon montan de 100 goud. Lè m fin ekri montan 200 goud la, kisa w ap fè? W ap rantre kòd de konfimasyon. Lè w fin rantre kòd PIN ou an, epi answit w ap konfime kòd la. Lè w fin konfime kòd la, entonse, kisa w ap fè? W ap tann li mache. Ebyen, kòb ou ale avèk siksè. Ebyen, ou menm ki te apresye videyo sa, ou menm ki toujou ap swiv mwen, kite yon like, pataje videyo a avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w. Se te Maestro Peter Pan. A la prochèn!